ansanm avèk atis pa nou la, Anpèchman Mayas, bout atis. Lè m potko fèt, m t ap tou piti, m t ap gade Anpèchman kouloukoukou, jodi a m avè l la. S on bèl, bèl vi, bout atis. Li fè anpil sakrifis pou nou. Yo, l ap choute pou nou, pou mwen aktyèlman, lontan m t ap gade l nan tele, kounye a m avè bout atis la. Bro, Black Dede Anpèchman. Yeah, so, se konsa li ye. Bagay la pa gen egoyis ladan l. Anpèchman, se konsa, se moun sa ke m ye. Ou tande sa misye di la, depi l piti. Sa vle di, gen anpil moun la ki pral renmen konn laj mwen. Pa gen danje non, lòt videyo m ap bay laj mwen. Ou konprann, m pa ni fè, kòman rele bagay sa yo? Chiriji estetik. M pa fè bagay sa yo. M ap bay laj mwen. Alò, se yon kesyon de depi w renmen moun, depi sa w ap fè, w fè l pozitif, ou fè l avèk amou, w ap avanse. Atis, pale, pale, pale. Yo, m avèk Anpèchman atis pa m nan. Sa m te konn gade nan televizyon jodi a men l avè m. Ban m fon ti kole m wè si l reyèl. Mwen santi l. Non gade pa avèk atis sa l pa egoyis. L ap pouse nou so wè sa n ap fè a l tou ap ban n konsèy. Li se yon papa pou nou tou. So tout jèn k ap vini tou al follow nou apre sa sou chanèl li an Anpèchman. Like, kòmante, abòne tou w ap wè plis bagay de nou. Yeah, nou konn bagay la deja mezanmi e chanèl la pa lòt ke Anpèchman Mayas Prodz, ou konprann? An nou sipòte youn lòt, se konsa bagay la ye. Ann met tèt ansanm pou n avanse. Alò m panse ke chanèl la li pou nou. Abòne avèk chanèl la, pataje videyo epi sispann pran mari moun, gon pakèt bagay serye ki pral fèt. Pow!